Bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm e ke fanmi nou byen. E jodi a mwen tounen avèk yon videyo pou nou, sa fè ke lontan ke mwen pa lage videyo pou nou, so m pa t santi m byen dènye tan sa yo, ok? M pa t santi m byen. E jodi a mwen di, mwen fè twòp tan ke m pa lage videyo, ban m lage yon ti videyo pou nou. Videyo jodi a se gèt 4 bagay ke nou sipoze toujou kenbe an sekrè. 4 bagay ki pa janm dwe revele. Pou pwoteje tèt ou, pou pwoteje vi ou. Paske gen bagay ke ou gen, gen sekrè ke ou gen, ke ou revele l, ou eksplike yon moun li, se kòmsi se te vi w ou te nèk pran, ou mete l nan de pla men moun nan, ou di moun nan, mwen ba ou vi m. Ok? E vi w ou sipoze, vi w se depann de ou menm li ye, pa gen moun ki pral pwoteje l pou ou, pa gen moun ki pral viv li pou ou, se ou menm ki pou viv vi w, se ou menm ki pou viv vi w, se ou menm ki pwoteje vi w. Ok? 4 bagay sa yo ke m pral di nou la, se 4 bagay ki dwe toujou, toujou rete sekrè. Men avan ke m rive pi lwen, pa bliye al abòne sou chanèl la e peze ti klòch lan e a chak fwa ke m lage yon videyo pou kapab fè pati de premye moun ki gade videyo m yo. Epi pa bliye al swiv mwen sou Instagram sou Daphne Paul. E ke m renmen nou anpil, ok. Premye bagay ke nou dwe toujou kenbe sekrè se objektif nou nan lavi a, sa nou ta renmen fè oubyen sa nou ta renmen reyalize. Sa e se premye sekrè ke yon moun sipoze aprann gade. Sèlman travay. Paske lè w bezwen reyalize yon bagay ou jis travay pou reyalize rèv ou, ou jis travay pou reyalize objektif lan. Ou pa eksplike moun li. Lè w al eksplike moun li, premye bagay ou resevwa, olye ke ou benefisye yon bon bagay e yon bon bagay e oprè de moun nan, ou gen de bagay ou kapab soti pou jwenn lè w ap eksplike yon moun objektif ou, rèv ou. Premyèman sa ou pral jwenn, lè w eksplike moun nan, se kòmsi ou fin eksplike moun nan, se kòmsi ou te reyalize bagay la avan menm ke ou te kòmanse. Sa lè konsa li dekouraje w. E dezyèm bagay ke ou jwenn lè ou eksplike yon moun rèv ou, dezyèm bagay ke ou jwenn, ou fasil jwenn nan 90 pousan chans pou moun nan dekouraje w, pou moun nan ke twouve ke ou menm ou pa la wotè, oubyen pou moun nan fè w konnen ke mwayen ou oubyen ou pap janm ka rive nan nivo sa. Paske gen de bagay ou pral, w ap, gen de bagay ke ou vle antreprann, se ou menm ki pou kwè nan tèt ou. Osito ke w al eksplike yon moun sa, moun nan gentan fè w konprann ke w pap janm ka rive la, ke moun nan gentan wè ke ou pa la wotè, li dekouraje w. Osito ke li dekouraje w, se kòmsi sa rankontre sa rankontre ansanm avèk ansanm avèk seleblo w. Li kòmsi li dekontwole w, ok. Ou jis wè nan ou menm epi li jis konvenk ou nan lespri w lè w rive nan ou menm, w ap reflechi, li jis konvenk ou nan lespri w ke ou pap ka rive ke ou pap ka rive vre, ou pa a la wotè vre pou sa. Olye pou w al eksplike yon moun rèv ou, pou moun nan ap dekouraje w, pou moun nan ap di w ke ou pa la wotè, vo mye ke ou rive lakay ou, ou travay sou rèv ou, ou travay pou reyalize l, ou travay sou pwojè ke ou genyen an, ou fè l reyalize. Epi pou tout moun ap gade siksè w, tan pou yo rete pou y ap gade echèk ou. Dezyèm bagay ke nou sipoze toujou kenbe sekrè, se sekrè yon zanmi. Pa janm kòmsi al eksplike oubyen al devwale sekrè yon moun, pe enpòt se moun nan ki te di w oubyen pe enpòt ke ou te tande nan bouch yon lòt moun. Viv pwòp vi pa w. Lè w tande yon bagay de yon moun, ou fè kòmsi ke ou pa tande, ou mèt kwè m, se kòmsi w ap, se kòmsi ou plis an sekirite. Gen de bagay ke ou tande, ke ou pale, se kòmsi se kontra lanmò ke ou te siyen, ok. Si yon moun vin di w yon bagay tou, si yon moun vin di w yon bagay epi moun nan di w konsa se ou menm sèlman m ap di l, pa al rakonte pyès moun li. Fòk ou aprann kenbe sekrè. Si ou chita kòmsi lè yon moun di w li, ou eksplike sa, w eksplike sa, w eksplike sa, sa vin pwouve ke ou vin plis enterese de vi pa moun ke ou enterese de vi pa w. E lè konsa, ou p ap regle anyen, ou vin tounen yon tripotay, sa yo rele tripotay an bon kreyòl la, ou vin tounen yon tripotay, w ap veye, w ap veye dèyè moun ke ou p ap veye dèyè pa w. Sa se dezyèm sekrè ke ki pa janm dwe revele. Yon bagay yon moun di w, oubyen ou tande de yon moun, si se pou nan bouch ou sa pa dwe janm. repete. Ou sipoze aprann kenbe sekrè. Paske gen de sekrè ke ou revele, se kontra lanmò w, se kontra vi w ke ou mete fen ladan l. Twazyèm sekrè ke ou sipoze toujou gade pou ou pa sipoze revele l, se salè ke ou touche le mwa. Si yon moun mande ou, e si yon moun ap poze w kesyon sou afè salè w, sou afè travay ou, konbyen kòb ou touche, si ou touche anpil kòb, ou pa kòmsi twò presime pou gentan kouri pou di moun nan men konbyen kòb ou touche, men konbyen kòb ou touche. Paske pafwa lè ou di moun nan konsa ke pa egzanp ou di moun nan ke ou touche 100 goud le mwa, epi moun nan li menm li touche 10 goud le mwa. Ou imajine w si moun nan di w konsa pou prete l yon kòb. Moun nan di w konsa, ebyen ou konnen m nan yon pwoblèm la, prete m 50 goud silvouplè. Alòske moun nan konnen w te ka prete l. Lè sa, ou vin fè anpil moun rayi w. Ou te ka gen 100 goud la wi, men ou tèlman gen pwojè sou l ou p ap ka ba li l. Men ou vin fè anpil moun rayi w pou granmesi, sa ap revele anpil moun rayi w, sa ap fè ke moun kòmsi, e w konnen lè moun rayi w pou lajan, tout sa ki kapab pase. Sekrè sa se yon sekrè ke ou sipoze toujou kenbe pou ou menm. Se byen w ap travay, se byen ke ou touche anpil kòb le mwa, e pa gen moun, lè w touche anpil, lè w ap travay ke ou ap e ou touche byen, sa bon paske ou viv vi w jan w kapab. Pa gen moun k ap di w men kòman pou w viv, pa gen moun k ap di w men ki kote pou w mete lajan w, pa gen moun k ap di w kisa pou w fè. Ou gen anpil lajan se byen, viv e pwofite de lajan, men pa twò presime, pa twò kòmsi e kòman m te kapab di, twò, e pa djòlè non, paske djòlè se lè yon moun ap di l gen yon bagay ke l pa genyen l vre. E ok, pa twò kòmsi pale de sa, paske w ap fè anpil moun rayi w e lè konsa ou mete vi w an danje. Sa se yon twazyèm sekrè ke ou pa janm dwe revele. E katriyèm bagay ke ou sipoze toujou gade sekrè ke ou pa janm dwe revele avèk yon moun, se pwoblèm nan relasyon ke ou ye. Tankou pa egzanp, si w gen yon pwoblèm ansanm avèk mennaj ou, oubyen mennaj ou gen yon pwoblèm ke ou bezwen rezoud sa, pale sa ansanm avè l, ok? Pale sa ansanm avè l, rele l, mete l chita, oubyen rele l nan telefòn, just pale sa ansanm avè l. Eksplike l kisa l fè ki pa bon, oubyen eksplike l kisa l fè w ki pa bon ke ou pa renmen, pale sa ansanm avè l. Paske, lè ou mete yon twazyèm moun nan jwèt la, pandansetan ke se de moun ki t ap jwe, lè ou mete yon twazyèm moun nan jwèt la, anpil moun pafwa, yo jis ap tann yon bon moman, jis kòmsi pou yo pwofite de yon okazyon, ok? Tankou pa egzanp, ou gen mennaj ou, ou gen yon ti pwoblèm ansanm avè l, yon ti pwoblèm ki te ka jis regle ant ou menm ansanm avè l, epi ou jis parèt, ou eksplike yon twazyèm moun ladan l. Ou fè yon twazyèm moun, ou fè yon katriyèm moun. Moun sa kapab jis pwofite okazyon an pou l jis kraze relasyon an. Si l pa t renmen relasyon an, oubyen si l te wè, paske gen anpil moun ki jalou pou anpil relasyon k ap byen mache, epi li menm pa l ap byen mache, epi li jis pwofite okazyon an, li kraze relasyon pa w la. Tankou on moun ki kòmsi ki plen mennaj oubyen k ap plede pase mennaj, k ap plede pase mennaj, epi ou menm e pa dat ou nan yon relasyon, ou la w ap tire 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, epi li menm nan 2 zan, li gentan pase plis ke 3 mennaj. Epi ou vin gen yon pwoblèm, se li menm w ap eksplike l. L ap jis pwofite okazyon an, epi pou l fin kraze sa nèt, paske l te wè l te kòmanse kraze, ou te vin dèyè konsèy nan men l, epi li menm li jis ede w fin kraze l nèt. Gen de pwoblèm ke w gen nan relasyon, se ou menm ki pou fin regle l. Lè w gen relasyon avèk mennaj ou, regle sa a de, pa fouye yon twazyèm moun ladan l. Paske majorite fwa lè w fouye yon twazyèm moun ladan l, se kraze l vin kraze sa pou ou, li pa vin ede w regle sa. Se te 4 sekrè sa yo ke ou sipoze toujou kenbe pou ou. Paske gen de sekrè ke ou revele, se kòmsi se jou ou revele sekrè sa yo, se jou a ou jis siyen yon kontra pou vi w, oubyen ou siyen yon kontra pou nan sa w ye a, oubyen ou siyen yon kontra ke pou sa pa reyalize. Ok? Gen de sekrè ki sipoze toujou rete nan kè w. Ou rezoud li an silans, ou regle sa an silans, ou rezoud li an silans. M espere ke nou renmen videyo sa, m espere ke nou enjoy ti videyo sa. Pa bliye like videyo a, kòmante, abòne. E pa bliye al swiv mwen sou Instagram, sou Daphne Paul, epi ke m renmen nou anpil. Mwah.